Sa a fèk tonbe, yon bòn nouvèl pou tout moun. Tout moun ki gen lide pran wout lan, tout moun ki deja fin prepare, oubyen tout moun ki te pè e pran wout lan. Sa nou pral pataje nan videyo sa la, si sa rive reyalize, m garanti w, sa ap mete lajwa nan kè anpil moun e l ap prezève lavi anpil anpil imigran k ap travèse de peyi an peyi jiska kay Tonton Sam. Nou pwofite okazyon sa a pou nou di mèsi a tout moun ki kontribye, tout moun ki kite yon like anba videyo nou yo, ki toujou kite yon kòmantè yon fason pou kapab ankouraje travay la. Nou di mèsi anpil tout moun tou ki nouvo e ansyen abòne nou yo. Kisa nou pral pataje? Rete gade videyo sa jiska lafen. Tande byen. Nou konnen pakou an pou yon moun soti nan peyi Brezil oubyen Chili pou li rann li jis lakay Tonton Sam, li gen pou l pase plizyè peyi. Men, pase peyi yo pa yon pwoblèm, li pa bay twòp difikilte pou imigran yo. Men kisa ki bay plis pwoblèm? Plis pwoblèm nan se travèse forè a. E anpil moun se la yo pèdi lavi yo. Anpil moun tou se la ke yo pè ki e se rezon sa menm ki fè yo pa deside fè pakou an paske tout pale yo pale yo di yo gen mouri e ou ka pèdi lavi w etc men se nan forè a. Se nan forè a. Men E anpil moun, anpil espè, anpil otorite ap gade kòman sitiyasyon ye, kòman moun yo yo ye nan forè a, yo sijè avèk tout kalite difikilte. Ebyen, nan lide sa a, gen yon desizyon ke otorite peyi, prensipalman Kolonbi, ki se vil lan e kote ke Ayisyen yo konn ale pou yo pran e kannòt oubyen bato pou yo kapab travèse dlo an, ki se Necoclí. Donk, otorite sa yo, yo te eseye e kontakte otorite panameyen yo, otorite Panama yo. E jodi a menm, poukisa? Se jis paske yo ta renmen pou ke Panama li menm antann oubyen fè yon akò antann avèk yo pou diminye nan kantite moun k ap travèse forè sa a ki vrèman danjere, kote anpil moun pou ka diminye nan kantite moun k ap pèdi lavi yo nan forè a. Kisa otorite Panama yo di? Donk, yo te vle pou ke Panama, otorite Kolonbi yo vle pou Panama e siyen akò oubyen aksepte bato ki soti nan peyi Kolonbi an pou l kapab rive e mete moun yo nan peyi Panama. Pa bliye, nan videyo nou yo, nou te pataje enfòmasyon sa a. Pa koute pyès moun k ap di w ou kapab pran yon bato lè w rive Necoclí oubyen bò dlo a pou mete w Panama. Paske Lamè a li menm gen pati ki apatyen ak Kolonbi e gen pati tou ki apatyen ak Panama. Sa vle di yon bato Kolonbi pa ka monte ditou sou pati Panama paske Panama li gen de sòlda tou ki ap mete kontwòl sou bout lanmè pa l la. Imedyatman yon bato kolonbyen ta rive. Y ap bak li paske gen de sòlda. Ebyen pou rezon sa a, e se pou rezon sa a menm ke otorite yo, e prensipalman nan Necoclí, te eseye, t ap eseye jwenn yon antant avèk otorite panameyen yo, nan lide pou moun yo te kapab epanye de forè sa a, kote ke anpil moun, anpil timoun pèdi lavi yo, anpil moun, anpil granmoun pèdi lavi yo, anpil moun rive twa ka mò. nan peyi Panama. Kòm nou konnen, yo sijè a tout kalite bagay andedan forè sa. Si, men de tout fason, jiskaprezan, Panama poko kapab reponn, men nou espere ke repons Panama a, li kapab pozitif. Si l pozitif, m garanti w bagay yo ap vin pi bon toujou. Pou tout moun ki gen volonte a. Nou byen di wi pou tout moun ki genyen volonte wout lan. Paske an reyalite, nou pa ka di tout moun ap pran wout lan, paske se pa tout moun ki ka fè yon chwa pou l pran wout lan. Kèlkeswa jan sa ye, gen moun ki pa deside ale. Men konsa tou, gen moun, se forè a ki te pwoblèm pou yo, e se forè a yo te pè, yo ale. Gen moun tou, kit li te gen forè ou pa, l ap deside ale, kit li te santi sante l nòmal ou anòmal, li p ap rete. Men, nou konnen, e li te vrèman enpòtan pou nou pataje, pou nou pa t kenbe enfòmasyon sa a, pou nou te pataje l sou chanèl lan avèk fanatik nou yo, tout moun ki renmen travay lan, e pa neglije mete pous lan, ankouraje travay lan. E sèt fwa si, e m reyalize ke Kolonbi la, li fè yon trè, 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 trè bòn panse. E m panse si sa rive reyalize, e kòm m konnen se pa yon bagay ki kapab, e Panama p ap aksepte sa konsa konsa, paske kit ou vle l ou pa, Panama se sou kontwòl, se sou lòd ameriken li ye. Fòk li tande ameriken avan menm pou yo aksepte bagay sa a. Donk, de tout fason, n ap espere ke repons Panama a se pozitif pou l ye, yon fason pou kapab diminye efektif moun k ap pèdi lavi e nan forè sa a, e efektif moun ki ap pèdi timoun yo, ti inosan nan forè a, kòm nou konnen, nou konn jan bagay yo ye, e nou ta swete ke nan jou k ap vini yo, Panama reponn de fason pozitif. E konsa, anpil vi moun pral epanye de danje ki genyen e oubyen yo te kapab rankontre nan forè a. Byen ke nou konnen dlo a tou, li pa enposib, men ta sanble gen plis posiblite pou moun nan li menm li travèse dlo a ke forè a. Nou te kontan avèk ou e nou reyalize ke se enpòtan pou nou te pataje videyo sa avèk ou. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.